Ok, so, kòman nou ye tout moun? Bon, videyo sa ke nou pral gade la, nou pral gade videyo kote y ap kidnape moun gran jounen an Ayiti, ou kapab wè nèg, franchman, nèg yo alèz nan ti peyi sa. Tèt chaje, tèt chaje, bagay yo grav, peyi nou fini, franchman, kilè bagay sa ap kanpe? Paske anpil Ayisyen pè rantre nan peyi yo, yo vin fè vakans, pou yo vin enjoy ak fanmi yo. Ebyen, gade sa k ap pase non. Ok, ann gade ansanm avèk mwen, jan nou kapab wè l la. Wè machin ap pase trankilman. Ebyen, pral gen yon machin ki pral kanpe pou kapab met lapat sou yon nèg. Vrèman wi, e nèg yo desann, nèg yo okipe lari a, chak nèg ak zam yo nan men yo. Ebyen, gen 2 endividi k ap vini la. E 2 nèg sa yo, ebyen gen yonn nan yo, nèg yo pran l, ebyen yo fè l moute machin nan. Men nou kapab wè se yon nèg, e franchman, se terib. Pa gen polis nan zòn nan, e nèg yo alèz kon blèz, sa pase nan Dèlma 19. Antouka, bagay yo vrèman grav.